Mami! Mami! Shit! Mami! Shit! Mami! Antre, baby. Mami! Shit! Ye Clara, sa k gen la menm? Yo, kote w ye la? Ou lakay ou menm? Yo, rive sou mwen kounya. Ah, ok. Yo, my nigga, dog. Yeah. Sa k pase, sa k pase menm? Men yo, men kay la pitit. Mwen fè yon ti mache la. Mwen chita, mete w alèz pou mwen. Se nan kay la pitit. M kontan wi, m te bezwen ti pati sa paske m fè twòp tan nan lari. Ben ou konnen kòm m mache anpil tou, m bouke. Si w ka ban m yon ti dlo l t ap fè m byen anpil. Silvouplè. Pa gen pwoblèm. W ap oblije pran l nan men wi sè m paske w konnen. Pa gen pwoblèm. E mwen pou kont mwen k ap viv, m pa nan tili titi. Ya e jan m te di w lan wi, m t ap rele moun nan m pa jwenn li, but m byen kontan paske w mennen m la epi m gentan pran yon bon ti repoze tou kay la fre. Ou renmen kay la? Ebyen, bon, kòm ou pa gen kontak moun nan, w ap rele l ou pa jwenn li, ou pa konnen ki kote pou w ta desann tou sa, m byen kontan kwaze avè w, men m pral pwopoze w yon bagay la, m pa konnen èske w ap aksepte ou pa. Oh. E frè m ou ye, ou konprann? E gen de bagay, se granmoun nou ye, ou konprann? Ou oblije konprann mwen kisa m pral esplike w yo. M konnen ke yo kidnape manman w. E ou konnen ke mwen fè pati nèg ki kidnape manman w yo. Men, e, ou konnen lavi a gen de fas. Ou konprann? Se swa ou bon e swa ou pa bon. M te twouve m nan yon sitiyasyon kote chèf mwen te ban m lòd. E m pa t gen lechwa, ou konprann, m pa t gen lechwa. Se swa ke nou te kidnape manman w, oswa mwen te sove po pa m. Men w konnen m gen yon fanmi, m gen pitit, m gen madanm. Ou konprann? M konprann tout sa w ap andire yo la patnè m. E m prè, e m prè whatever sitiyasyon an pou m toujou ansanm avè w. Konprann? E si m pa t frè w, m pa t ap menm rive nan yon sitiyasyon pou m te rele w. E m te menm panse, ni ou menm ni manman w nou t ap gentan ale deja. M pa t menm panse m t ap jwenn manmi an nan kay la. Yo, ban m di w men. Poukisa w panse nèg yo arete e kidnape manman m menm men? Paske w nan baz sa boo. Bon, sa depan de kisa. Bon, kòm se mwen menm pou kont mwen k ap viv, m pa gen mari, se jan m sot di w la, sèlman yon ti mennaj ka pase wè m tou sa yo, men m t ap jis mande w si tout fwa l ap enposib pou ou, si tout fwa ke m ta di w pou vin viv avè m la. Vrèman? Wi. Ooh cheri, m trè kontan. Wi, paske m ap viv pou kont mwen, ki pa yon pwoblèm. Ya, m ap ede w fè tout ti akseswa nan kay lan, lè pou fè manje, lave, bon, m ka fè tout ti sa yo. Ayayay! Ebyen, nou pa gen pwoblèm. Deja ou lakay ou mete w alèz. Se zanmi depi lontan. Se sè tou m te ka di. Alèz. Mèsi cheri, m trè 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 kontan e m kwè se Bondye k mete w sou chemen m tou. Frè m, m kwè m di w tout bagay deja wi. Yo, di m non menn, kòman manman m ye menm anndan baz sa menn? Nèg yo pa maltrete l menn, nèg yo pa frape l menn, di m non. Manmi an ti jan rebèl pou le moman e kòb lan fè kòb lan pale, manmi an gen kòb lan nan men li e manmi an pa vle di ki kote kòb lan ye e nou fouye nan tout kay la nou pa jwenn kòb lan. M sispèk. Ok, sa vle di ke ou zanmi m pa vre? Anpil frè m konn sa menm. Ok. Ou zanmi m, ou vin lakay mwen, ou vin fouye kay mwen pou ou chèche kòb, e pa vre? Men m te gentan rele w menn. M te gentan rele w, m te gentan rele manman, m te gentan di w mete manman w okouran pa kite m jwenn okenn moun nan kay lan. E pa fòt mwen, m te gen yon lòd, m gen yon chèf sou tèt mwen, kisa w te vle m fè? Ok, kounye a la kisa w vin fè? Ou vin dèyè lajan oubyen kisa w vin dèyè chèche? Non frè, etanke zanmi, etanke zanmi ki vin la, e pa antanke gangster, e pa antanke nèg ki nan baz bagay, etanke zanmi w ki vin la. Yon frè ki pou vin pote w soutyen ki la. Se sa m vle w konprann nan. Yo, ki kote manman m ye menm? Ou ka esplike m? Non, m pa oblije di w. Ou pa zanmi m frè menn? Mwen se zanmi w men m pa oblije di w pou kounya frè m. Non menn. Yo. Toujou di fè byen menn. Yo toujou di w ke bat lang bat chen an menn. Frè m m konprann ou. Men m ta eseye, m ta vle w eseye konprann mwen. M pa t janm panse si se ou ki te ka vin trèt mwen nan eta sa menn. Franchman, m pa te kwè si w te ka trèt mwen nan eta sa. Yo, kounye a ou konnen si tout fwa ke manman m rive mouri, l ap sou konsyans ou? Pa sou konsyans mwen. Nou rebèl. Ou rebèl, manman w rebèl. M te gentan rele w, mwen di w tout bagay deja. Ebyen, sa n ap fè la? N ap soti deyò, ap soti avè m, m bezwen kèk bagay deyò. Kòm ou vini, bon, ou pa gen, m pa kwè sa. M pèdi Pa gen valiz, tout sa yo, rad ou, tout sa. M pèdi, jan w konstate m te nan lari. Ebyen, sa n ap fè? N ap soti oubyen? Wi, depi w vle. M pa gen pwoblèm non, avèk plezi. Ou pa fatige pou tout mach ou sot fè la? Non, m pa vrèman fatige. M gentan fè yon bon repoze la. Ebyen, nou prale? M pa gen pwoblèm non. Ebyen, ann ale. Dakò. Ah! Kisa w te vle m fè? Hein? Si madanm mwen, pitit mwen, mwen menm vi pa m mwen te pèdi, sou ki konsyans li t ap ye? Kiyès ki t ap rele m pou yo te avèti m mwen menm? Ok, poukisa si tout fwa ke w zanmi m ou pa ka ban m lokal la, ki kote manman m ye a? Non frè, paske m gon chèf ki sou tèt mwen. M gon chèf, s on jwè m ye nan baz lan, s on jwè m ye. Wi, m konprann ke w s on jwè vrèman, men si tout fwa ke w zanmi m vre, m panse ke w ka ban m lokal la. Paske menn, m kapab di w depi lè yo fin pran manman m nan menn, lespri m pa anpè. M kapab di w ke m pa manje. M pa fè anyen ki serye menn, tèlman m ap panse avèk manman m menn. Yo, e m pa konn nan moman sa kisa manman m ap andire, nèg yo ka ba l move kou, li ka san manje menn, e m pa konn depi kilè menm twalèt li gen dwa pa janm fè menn. M konnen manman m se yon mizè ke l ap andire nan moman sa. E m panse ke si tout fwa ke ou zanmi m vrèman w ap ban m lokal ke manman m ye a. E si tout fwa ke ou ta deside ou pou pwouve m ke vrèman ou zanmi m, se pa ou menm ki te fè sa k fèt lan, Si se pa sou konsyans ou ke sa k fèt lan li te fèt vrèman, m panse ke w ap toujou la pou ede m menn. E m panse ke w ap ban m lokal la. Nou pa gen gran choz pou nou di ankò. Mwen menm se pa kòb lan m bezwen, men. Men chèf mwen se kòb la l bezwen. Vle di ke nou vle l ou pa, fòk. Yo, ou wè ka.